Shalom, shalom. Nou di Bondye mèsi ki ba nou yon chans pou nou ansanm avèk ou nan God's Poetry Ministry. Byeneme, se sèvant ou, Sè Elda, zanmi ou, pastè pa lagras. Ebyen, si se pou la premyè fwa ou pase sou paj lan, nou ta renmen ou share and like paj lan. Paj sa a, ke se yon paj ke Bondye voye ba ou. Byeneme, si ke w ap chèche Bondye, ou bezwen yon relasyon, ou bezwen yon koneksyon, ou bezwen rankontre Jezi, kite m di w, ou jwenn ak paj pa w la. Nan paj sa a, nou menm, nou pa preche, men nou teach la parole de Dieu. An Ayiti, byeneme, se yon peyi ki bay anpil pastè, peyi ki bay moun ki renmen lapriyè. Byeneme, quand il s'agit de lapriyè, pa manke sa lakay nou, kretyen ayisyen. Byeneme, 40 jou yo, nou gen 3 jou devan, nou gen 3 jou dèyè. E lè nou di w 40 jou, nou konn gen 50 jou jibile, nou gen 7 jou, nou gen 3 jou. Menm lè ke ou tande ke, byeneme, legliz sa kote ke yo sot rantre, yo pran komisè lan, yo tiye l lan, byeneme, nou aprann ke te gon 48 jou nan legliz sa. Tout bagay sa yo montre nou pa manke lapriyè. Men kesyon n ap poze, byeneme, poukisa tout 40 jou sa yo epi bagay la vin pi mal? Se poutèt sa ke nou menm nou te vini avèk sijè sa pou ou. Tankou toujou konnen tout sijè nou mete se bon bagay. Men sa ou bezwen konnen. Byeneme, 40 jou de priyè almanak, pa 40 jou de priyè. Byeneme, lapriyè se yon bagay espirityèl li ye. Labib serye about lapriyè, paske lapriyè se kè moun nan. Yo rele sa man heart, se kè nou menm lapriyè ye. Lè n ap lapriyè, byeneme, kisa n ap fè? N ap kominike, n ap pale avèk Bondye. Nou nan, men pou w pale avèk yon moun, fòk ou gon relasyon avèk moun nan. Sa vle di ke rezon k fè nou pale ak Bondye, se paske nou gon relasyon avèk li. Sa vle di ke lapriyè, byeneme, se relationship between mankind avèk Bondye. Diferan koneksyon, relasyon nou jwenn nan lapriyè sa, se ke lapriyè se pou moun ki bezwen konnen Bondye. Byeneme, lapriyè se yon bagay ki enpòtan. Nan tout Bib la, Bondye pale de lapriyè. O plizyè repriz, Labib toujou eksplike nou ke Jezi li menm pèsonèlman te konn lapriyè anpil. Pou nan Lik 11, vèsè premye, Bib la di konsa ke Jezi te toujou ale yon kote apa pou l priye. Epi se konsa, yon jou, pandan Jezi te fin priye, disip yo di, Senyè, montre nou priye menm jan Jan Batis te montre disip li yo priye. Paske pa bliye nou konnen ke Jan Batis se te yon rabay, nou eksplike sa nan teaching nou, ke Jezi li menm li te gen pou l soumèt otorite li anba Jan Batis ki te yon rabay. Jezi avèk Jan Batis se de kouzen yo te ye, yo fè 6 mwa epa. Li aprann ke Jan Batis li menm parèt, Jezi konnen lè a rive li menm pou l ale. Byeneme, selon Lik 11, li di yon lè Jezi t ap lapriyè yon kote. Lè l fin lapriyè, youn nan disip li yo di, Mèt, montre nou lapriyè tankou Jan te montre patizan li yo. Nan pasaj sa, nou wè ke yo eksplike nou, yo di Jezi li menm, li te ale yon kote lè l fin lapriyè. Sa vle di ke nan lapriyè, byeneme, fòk ou gen yon plas espesyal pou lapriyè. E Jezi te di pawòl sa nan vèsè 2 a. Lè n ap lapriyè, men sa pou n di, Papa nou, mande pou non ou toujou respekte, vin etabli gouvèneman ou lan. La ou wè Jezi acknowledge, Jezi fè apèl a Papa a. Byeneme, tout lapriyè li fèt a Papa a, men nan non Pitit lan. Yon vrè lapriyè ki efektiv, li fèt a Bondye nan non Pitit la. Epi, li kontinye pale nan vèsè 4 la. Li di, padone peche nou yo, paske nou menm, nou padone tout moun ki fè nou mal. Pa kite nou nan pozisyon pou n tonbe nan tantasyon. Byeneme, lapriyè sa a, selon Lik 11, vèsè premye a 4 lan, byeneme, lapriyè sa a li fokis plis sou padon. Byeneme, yon moun ki vin lapriyè, paske pa bliye, disip yo di ke Jezi montre nou priye. Sa vle di lapriyè, ou dwe aprann lapriyè. Ou pa just annik chita, pastè di w repete, repete, epi w tonbe repete. Non. Si. Si pastè ap di w repete, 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 ou menm w ap repete nan tèm lapriyè, se yon abominasyon li ye. Vrè lapriyè lan, byeneme, lapriyè se yon bagay ki espirityèl, pa bliye Dieu est esprit. Paske Labib eksplike nou lòske Jezi rankontre avèk fanm nan bò pi Jakòb lan, premye bagay li di l, li di l, l'heure vient pour que les vrais adorateurs adorent en esprit et en vérité. Byeneme, lapriyè se yon bagay ki espirityèl. Piske Bondye espri, lapriyè li menm se yon bagay espirityèl, sa vle di ke lapriyè a li dwe lead by Holy Spirit, by le Saint-Esprit de Dieu. Sa vle di ke le Saint-Esprit de Dieu dwe konnen ou nan lapriyè. Ou pa ka just annik leve pou ap repete an bouch moun tout. Wi, yon pastè gen dwa fè sa nou rele deklarasyon, tankou lòske l ap konfese, konprann, kondane, pran otorite sou fòs demonyak. Men lapriyè ke ou menm ou bezwen relasyon, lapriyè ki chanje lavi, lapriyè ki touche kè a, byeneme, se yon bagay espirityèl li ye. E kite m di w, Dieu est esprit, il faut que tous ceux qui l'adorent, l'adorent en esprit et en vérité. Byeneme, Bondye renmen w, li vle sove w. Se sa k fè l voye m vin di w, 40 jou de priyè almanak nan non Bondye pa ka 40 jou de priyè avèk Bondye. Bondye pa mache nan almanak, nan sezon, nan dat chak ane. Bondye espri, ke tout moun k ap adore l, adore l an espri e an verite. Byeneme, lapriyè s on bagay espirityèl. Byeneme, Jezi t ap pale, li di kon, li eksplike, li di konsa ke lè nou pral lapriyè, non sèlman nou bezwen ale yon kote ki apa pou nou lapriyè, nou pa bezwen ap lapriyè tankou ipokrit ki nan sinagòg, ou menm ki bezwen fè moun wè yo te vin lapriyè, ou konprann, epi k ap rele, fè bri, pou yo kapab pwouve ke yo menm y ap regle yon bagay. Se poutèt sa nan vèsè 5 lan Jezi pale, li di, lè n ap lapriyè, pa fè tankou ipokrit ki renmen kanpe nan mitan sinagòg ak nan pwent kalfou pou yo lapriyè, yo fè sa pou moun kapab wè sa m ap di nou la se vre wi, konsa yo tout jwenn rekonpans yo. Byeneme, lapriyè se yon bagay ki very spirituel. Lè w ap lapriyè, byeneme, ou sipoze pran pozisyon yon kote ki spesyal, epi nou pa bezwen ap fè lòbèy, konprann, montre moun ke ou ap lapriyè. Konprann? Oubyen w ap fè bwi, repete, non. Oubyen w bezwen yon legliz pou vin nan sinagòg, non. Lapriyè pa mache konsa. Byeneme, apre Jezi fin eksplike nan vèsè 5 lan, li di lè n ap lapriyè. Men nou wè nan vèsè 6 lan, li fè yon apwòch espesyal. Paske Bondye toujou renmen lè l ap pale disip yo, pou l fè disip yo konnen ke mwen menm m p ap pale avè nou an parabòl, men m ap pale avè nou etanke sèvitè. Li di, men ou menm, lè w ap lapriyè, antre nan chanm ou, fèmen pòt ou, lapriyè Papa ou ki pa pou kont li avè w. Konsa, Papa w menm ki wè sa ou fè an sekrè a, se li ki va ba ou rekonpans ou. Byeneme, lapriyè se relationship, lapriyè se kominikasyon. Jezi di non sèlman lè w ap lapriyè, byeneme, ou bezwen mete w nan yon kote ki apa, epi li di konsa ankò, lè w ap lapriyè, ou pa bezwen anndan yon tanp ap fè lòbèy, fè bri pou pwouve moun w ap lapriyè. E li di ou bezwen rantre andedan chanm ou. Youn nan bagay ke w bezwen konnen lè w ap lapriyè, byeneme, lapriyè ki bay koneksyon, lapriyè ki byen an relasyon avèk Bondye, se yon lapriyè ki fèt an sekrè. E lapriyè sa, byeneme, kite m di w, li, ou ka fè l tout jan w vle, sa depan de plizyè type de jèn priyè. Dlo, epi benyen, clean kò w, sa se yon bagay ki trè enpòtan lakay Bondye. Nou reyalize e pa de moun k ap priye, men pa gen repons. Se pa de lapriyè, de 40 jou. Almanak. Si nou ta konte konbyen pastè k ap fè 40 jou nan sezon sa, men pa gen repons, byeneme. Bib la di konsa ke lè nou mande sa k fè nou pa resevwa, se paske nou mande mal. Sa vle di ke si ke nou mande mal, se ke nou gon bagay n ap fè, byeneme. Si w ap fè yon bagay 10 an, 20 an, 15 an, paske gen nan nou ki gen 20 an, 30 an, 40 an, 50 an nan levanjil, men nou pa janm wè rezilta. E men Seyè a di konsa ke si nou mande sa k fè nou pa resevwa, se paske nou mande mal. Sa vle di ke nou bezwen aranje nou pou nou fè lapriyè selon la parole de Dieu, byeneme. Pa bliye nou di w ke lapriyè, li mande pou gen yon plas espesyal, epi lapriyè mande pou pa fè lòbèy, rakonte tout moun, o m pral nan jèn, o gen 40 jou nan legliz lan, o m nan 40 jou, no. Lapriyè, byeneme, relasyon, koneksyon avèk Bondye, pa bliye nou di w ke lapriyè se men heart, men kè w, pou l an relasyon avèk Bondye, li pa kab nan konvansyon, li pa kab nan 40 jou, li pa kab nan lòbèy, li pa ka nan bri. Ou bezwen mete w apa, byeneme. Mèsi Seyè. Ou bezwen mete w apa, byeneme, gen anpil travay, anpil responsabilite pou yon sèvant, sèvitè kapab gen yon pafè relasyon ansanm avèk Bondye. E lapriyè se wout ki mennen w nan relasyon avèk Bondye. Paske lè w spend tan avèk yon moun, lè w konnen moun nan, w ap pale a moun nan tout tan, ou konprann moun sa a, li vin yon patnè pou w, li vin zanmi ou, li everything, li tout sa w bezwen, tout sa w vle di, ou trust li, kè w kontan lè w bò kote l, ou santi w byen. Enben se sa lapriyè kapab fè, byeneme. Ou konprann? Pa gen anyen ki manke nan Bondye. Anyen pa manke, anyen pa missing, anyen pa kraze, anyen pa brize, di Letènèl. Tout bagay yo la. Sèl sa mwen menm avè w nou bezwen, nou bezwen yon vrè relasyon ansanm avèk Bondye. Si w wè nou pa jwenn repons, byeneme, se nou menm ki pwoblèm nan. Nan bouk Women 3 vèsè 23, byeneme, n ap li ansanm avèk ou, kote lapot Pòl fè yon apwòch ki trè enpòtan, li di tout moun fè peche, yo tout vire do bay Bondye ki gen pouvwa a. Ou pa ka vin kot Bondye avèk lespri w tankou ou pafè. Ou pa ka vin kot Bondye pou kwè ke, kòmsi m ta kapab di w, nan jan w abiye, nan jan w panse, jan w wè l. No, nou tout peche. E kite m di w, lakay Bondye pa gen ti peche, ni pa gen gwo peche. Se sa k fè nan Lik 11 lan, Jezi di konsa ke apre ou fin mande pou wayòm ni vini, ou bezwen mande pou l padone w. Byeneme, padon, se li menm ki lòske w ap vini nan prezans Bondye, se pou w gen lis peche w devan w. Lis peche, tout bagay ke ou fè ki wrong, jan w te pale a moun, jan w te panse, bagay ou t ap di, jan w te aji. Se pou kite Letènèl tcheke konsyans ou. Menm jan salmis la di, Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur, éprouve-moi et connais mes pensées. Kite Bondye sonde konsyans ou. Se pou livre kè w, livre lespri ou. Kite konsyans ou fri. Ou konprann? Gen dèfwa nou bezwen silans. Ou konprann? Paske nou toujou n ap danse, n ap chante, n ap fè bwi. Se sa Bondye ap di, fè bwi, n ap voye men, ou konprann, nan adorasyon. No! Silans! Mande Bondye yon silans nan nanm ou, mande Bondye yon silans nan lespri ou. Alelouya! Pou l kapab prezante lis peche a devan w. Pou kenbe lis peche a, epi pou ap mande Bondye padon. Padon pou sa w te di, padon pou sa w te fè, padon pou vye bagay, padon pou mechanste, padon pou pale sa w mal, padon pou rayi. Pou Bondye kapab ede w kapab grandi nan lapawòl, ede w grandi nan gras, byeneme. Paske lapot Pòl di sa, lapot Pòl di se pou nou grandi nan gras, epi pou nou kapab jwenn tout pòsyon pa nou nan Bondye, byeneme. Wi, Bondye ap fè nou favè. Li di konsa, si pèp mwen an pran konsyans, li vini bò kote mwen, li desann li, mwen menm Letènèl m ap toujou fè l favè. Byeneme, pa gen yon pi gwo bagay ke sèlman mande Bondye padon. Ou konprann? Mwen menm avè w nou bezwen mande Bondye padon. Nou menm Ayisyen nou bezwen mande Bondye padon. Mande Bondye padon pou fason ke nou te aji mal. Mande padon pou mechanste. Mande Bondye padon pou pale moun mal. Mande Bondye padon pou rayi moun. Mande Bondye pou mal nou fè sè nou, frè nou. Mande Bondye dèske jodi an gen moun k ap soufri akoz de nou. Mande Bondye pou relasyon nou te byen ansanm avèk gason, fanm li te pase kwochi. Si nou, swa kit nou te gen rezon, kit nou te antò, men nou te ka te aji mal. Kontinye mande Bondye padon. Lage w devan Letènèl. Li menm li va fè w gras. Padon, byeneme, se fokis li ye nan lapriyè. Premyèman, pa bliye, nou di w bezwen yon plas ki apa. Dezyèmman, ou pa bezwen nan mitan yon legliz pou ap fè lòbèy oubyen rakonte tout moun ou gen yon jèn, ou gen 40 jou, ou gen 50 jou, pastè menm ap fè w repete, nou eksplike w, pastè ap fè w repete, repete, se abominasyon li ye. Non, pastè a gen dwa ap diklè, deklare e dikri, klare. against Satan. Men li pa ka fè w repete priyè w. Priyè w se ou nanm ou, se konsyans ou, se main heart, se konsyans ou ki pou fè w konnen priyè w devan Bondye. E nou di w dènye bagay ke w bezwen, ou bezwen rantre nan chanm ou, byeneme. Oubyen w ale yon kote ayè, yon kote prive, oubyen w antre nan chanm ou. E youn nan bagay ke nou bezwen konnen, se bezwen konnen ke priyè adrese avèk Papa a. Priyè w dwe adrese avèk Bondye. Lòske priyè w gen, selon bouk Revelasyon, Apokalip, byeneme, priyè w ale nan sa nou rele nan golden pot, nan golden, nan yon po an gold. Se la priyè ale, epi lè lè a rive pou Bondye, pou Jezi li menm defann ou, epi pou l mennen priyè w devan Bondye. Nan vèsè 5 lan, byeneme, si lapriyè w bay yon bon sant nan nen Bondye, se lè sa a Bondye pral reponn priyè w selon volonte l, paske nan Jezi, se la nou jwenn gras nan zye Bondye. Ebyen, byeneme, se tout bagay sa nou te vle pale w, nou te vle eksplike w ke de pwen, de bagay ke w bezwen pou kapab build yon vrè relasyon ansanm avèk Bondye nan lapriyè. Lapriyè pa fèt nan almanak. Ou bezwen konnen, byeneme, pa bliye nou eksplike w, nou di w ke lapriyè w, premyèman, ou bezwen yon kote apa pou fè li, menm jan Jezi, epi ou bezwen aprann lapriyè, byeneme. E lè w fin aprann lapriyè, ou pa bezwen tankou ipokrit nan sinagòg yo pou ap fè bri, fè tout moun konnen w ap lapriyè, gon 40 jou legliz mwen, gon 40 jou, gon 5 jou, gon 50 jou. No! Bib la di konsa ke se yon abominasyon li ye pou yon pastè ap fè w repete, repete priyè. Paske priyè se main heart, se relationship ou avèk, se konsyans ou ki pou ba w lis priyè w. Sa vle di ke w bezwen yon relasyon avèk Bondye pou w ka gen yon bon lis priyè. E lòt bagay ankò nou eksplike w, nou di w lòske w ap lapriyè, ou pa bezwen antre nan legliz la ap fè bri. E nou di w konsa tankou ipokrit yo. E nou eksplike w, nou di w ke lapriyè w dwe ale dwat devan Papa a men nan non Jezi. E nou di w lòske w priye a Papa a, priyè w pa al jwenn dwat Papa a, l ale nan yon golden pot, se la priyè w ale. Lòske la se Jezi li menm ki defansè a k pral pran priyè w pou l al defann ou devan Bondye. Sa vle di ke w bezwen yon relationship avèk Jezi. Tout moun sa w gen yon ministè, ou bezwen yon relationship ak Papa a, ou bezwen yon relasyon avèk Pitit la, epi w bezwen yon relasyon avèk Holy Spirit lan. Paske se relasyon sa ki pral mete w alèz pou pale avèk yo. Epi nou dènye bagay nou di w ankò, ou bezwen padone moun ki fè w e ou menm pou padone tèt ou. Kèlkelanswa rezon an, yon moun te fè w, kit li te antò, kit ou te antò, nou tout antò. Paske Jezi di, Pè, padone, padone yo paske yo pa konn sa y ap fè. Jezi di konsa ke li fini. Paske lè Jezi te a lakwa, even though nou menm nou te krisifye l, Jezi still mande padon pou nou. Sa vle di ke si Jezi li menm te mande padon pou nou, se ke nou tout jodi a nou ka asepte padone frè nou, sè nou, e padone moun ki fè nou mal. E yo menm tou pou yo kontinye padone nou. Se tout sa nou te vin di w, selon lapriyè, byeneme. Pa bliye share and like. Se te sèvant ou, Pastè Elda pa lagras. Aprè jodi a, na wè nan yon lòt pawòl pwofesi. Anyen pa manke, anyen pa kraze, anyen pa brize, di Letènèl. Tout bagay te la, yo te sèlman anba kontwòl Bondye. Wi, se vre, men Bondye renmen w plis pase m. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Bye bye my friend. Bye bye.